Hello mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Landy, nou tounen back avèk yon lòt videyo. Ou menm ki te abòne ansanm avèk chanèl la, mwen di w mèsi si w te fè sa deja, si w poko fè sa, mwen envite w al fè sa. Kon nou pral gade ti challenge sa a, mwen envite w abòne ansanm avèk chanèl la epi envite yon zanmi w vin gade challenge sa ansanm avè w, paske gen anpil fun, anpil, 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 anpil fun. Vin enjoy ansanm avèk nou. Nou gen zanmi pa nou ansanm avèk nou ki se Nephtalie Narcisse. M ap mete non l akote videyo a epi pou nou ka tou pase al abòne ansanm avèk chanèl li a tou. M espere ou renmen ti challenge sa a. Pandan w ap gade ti videyo sa a, fon ti kanpe l epi like avan menm ke w kòmanse gade challenge la. Challenge nou pote pou ou jodi a se m ap mete yon kas nan zòrèy mwen epi m ap tande yon mizik, Nephtalie ap pale. Epi l ap mande m kisa l di pou m di l kisa l di a. Epi m ap fè menm nan pou Nephtalie tou. Ya, se konsa. Ok, se de zanmi pa w Nephtalie. M ap mande pou nou al abòne epi fè yo voye yon fanmi yon zanmi abòne avèk chanèl nou an. Epi nou pral kòmanse. Ciao. Ok, Nephtalie, ou si w p ap tande? Pale, ban m gade si l jwe fò, Nephtalie. Ok, li. Bon, m tande la. M tande, ya, m tande son an deyò. Ok, ou mèt mete l nan zòrèy ou kounya. Ok, kounya guys, n ap pati pou 1. Kote Maroula ale? Kisa w di a? M pale avè w. M pa tande. Ok, remete l ankò. M ap di l 3 fwa. Si w pa tande 3 fwa, ou pèdi. Ok. Kote Maroula ale? Si m gen mari? No. Remete l ankò, remete l ankò. Kote Maroula ale? Si m konn vann. Mwen sa fè 2, ou rete yonn. On sèl chans ou gen epi w pèdi. Kote Maroula ale? Kote la? Ah, ou pèdi. Ou pèdi, guys, Nephtalie pèdi. M di w, ki kote Maroula ale? Ou pèdi. Tou le 3 kesyon yo se menm? Ya, tou le 3 kesyon yo se menm. Ou wè li? Lè w ap regade videyo a epi w ka wè sa. Ok, e m te tonbe sou yon bagay ki. M pral poze. Ok. Poze kas la nan zòrèy ou wi. Non, talè w ki t pale la? Eh, m pa pale. Kijan pitit ou a ye? Kijan pitit mwen an ye? Ou tande! Ou tande! Ou pa peze kas la! Men ou pa peze la! Ou tande, ou tande, ou tande. M pa tande vre. Ok, ou tande, peze kas la. Men nou mete l sou cheve. Non, m ap. Ki la lakay ou? Ou pale? Yeah, sa m di la. Oh, m pa pale. Rekòmanse. M pa t ap swiv sa, m ap just gade sa. Ki la lakay ou? Kijan w rele m? Ou pèdi. Li rete 2. Ok. Kijan manman w rele? Kijan manman m rele? Ok. Ou rete yonn. M pèdi ankò? Non, ou pa pèdi. Non, èske m pèdi? M pèdi? Non, ou pa pèdi, ou gen sa. M mande kòman manman w rele. Ok, men si m gen, si m gen, li tou kanpe. Kounya la m gen, m 1 sou ou, m 1 a 0. Mwen ti wi, mwen m 1. M 1, guys. Kot papa w rete? Kot papa m? No. Kote papa w rete? Kot papa m ale? No. Ou rete yonn wi. Kote papa w rete? Kote papa m ale? No. Ou pèdi. Sa m te di la? Wouy! Guys, m 2! Sa w di la? M te nou kòmanse di Team Landy wi. M di w kote papa w rete. Team Nephtalie. Oh, Team Landy, paske se mwen k ap mennen. M 2 sou ou. 2. Yeah, m sot jwenn kesyon pa m nan epi ou pèdi pa w la. Ok. Ou pèdi 2 kesyon, mwen m gen pa m nan. Fò mwen jwe pou w pi byen. Ok. Kòman w rele? Ou pa konnen? Non, m pèdi. M mande kòman mari l rele l, li pa konn non mari l. M pa, ou pa t dwe di l paske m gen 3 chans. Ou pa t ko dwe di l. M p ap di w menm kesyon ankò. Ah, ok. Paske m pa poze menm kesyon yo. Ok. Yon moun konn ap fè bagay, ou konn tande. Kilè mari m ap vini? Sa w di? Mande. Li pè di, mande lè manman l ap fè bagay, èske l konn tande? Mwen pa gen mari. Ok, sa fè de, m rete yon lòt chans. Ou rete yon dènye. Ou fèmen, ou fèmen. Li fèmen? Ya. Li fèmen. Mizik la pa jwe? Non. Mizik la pa jwe. Ou menm ki fèmen. Paske se ou k peze. Ya, mizik la pa jwe ankò. Ou menm ki fè sa. Li ap jwe. Boubou? Li gen apèl, wi. Li pa apèl? Non, li pa apèl. Wè? Non, ou te gata fè m, wi. Ou te apèl, wi. Ok, ann ale. Kounye a, fò ale sou. Hello guys! M ap byen ranje zòrèy la. Pa okipe nou. Ou kòmanse? Talè. Ok! Gade ti mizik! Sa ti gason sa ye pou ou. Ou di sak. Kisa m di la? Tankou m tande w di, tankou m tande w di, sak achte rad lan pou mwen? Woy! Mande sa ti gason an ye pou li. Oh! M pèdi sa. Bon, m still 2 sou a 1. Guys, si nou kwè ke m ap genyen, m ap genyen, m ap genyen, kòmanse di Team Landy. Epi tou, ekri anba kòmantè a pou nou di m kiyès ki genyen. Ki kote w lekòl? Ki kote m lekòl? Oh yes, ou genyen. Wè, Team Neftali! Oh, nou 2 a 2, wi. Oh, Neftali. Kilè w ap gradye? Ou gentan pale? Oh, m pa, ou rekòmanse. Pou m rekòmanse? M pale pi fò ke sa! Ou kenbe kas la nan zòrèy mwen, m pa atann si w pral pale. M pa atann si w pral pale. Non, m pa atann si w pral pale. Talè, li sou cheve a. Ou gen may! Ok, si w vle, ou ka just mete l sou zòrèy mwen. Kilè w ap gradye? Kòman m rele? Mezanmi, Team Neftali! Kilè w ap gradye? Kòman mennaj ou rele? Kòman mennaj mwen rele? Oh. Team Neftali toujou, boo, ki boo? Talè m pèdi toujou? Ou genyen. Oh, wow! Wow, guys, kòmanse ekri Team Landy. Ok, kounye a m 3 ou 2. Team Neftali. Manman w konn fè manje? Si manman m konn fè manje? Neftali, ou sou tande, ou pa tande Neftali? M pa tande, se bouch ou gade. Ok, se bouch ou gade. Non, m pa fè koken paske ou kenbe pou mwen, m pa kenbe pou ou. Non, se bouch ou m gade. Eh, m gen! Team Neftali, m gen! Se bouch ou m gade. Bon, gen, next time se mwen k ap kenbe kas. Se bouch ou m gade. Ok. Se bouch ou m gade. Ann ale. Manman bèl. M bèl? M mande èske manman l bèl, li mande si l bèl. M ta pa janm di w bèl. Oh. Èske pitit mwen an bèl? Oh, m pa pran sans anyen. Tankou se mwen lè m pale, m pale, men e bat ou bat bouch ou, pa pale. Ou pa tande sa m di a? Li pale? Oh, oh, gen moun la wi k ap tande. Ou pa tande toujou? Ok, mwen Mande èske pitit mwen an bèl, li pa konnen. On dènye chans. Ti gason ou lèd. Keyla twalèt? M di ti gason lan lèd. Team Neftali, ann ale, Team Neftali. Kounya nou 3 3, yes. 4 3. 4 3. Oh, Neftali 4? Yes! Team Neftali! Nou rete yon dènye kesyon ankò. On dènye kesyon? Nou chak gen 3 kesyon, 3 kesyon. Bon, mwen, li gen 3, m gen 3. Si m pèdi yonn, m gen 2, mwen ki genyen. Si l pèdi 2, li gen youn pèdi. Oh, guys. Ann ale. Ok. Ou pale? M poko pale, m poko pale. M ap panse yon bagay pou m di w. Èske w si mari w la renmen w? Hein? Ou gentan kouri retire sa pa menm tann fin pale. Oh, ou poko fini? No. M tèlman cho. Ok. Èske w si mari w la renmen w? Si mari m nan kisa? Sa l di la? M pa tande. Ok, sa fè 2 wi, ann ale pou twazyèm nan. Oh. Ou te di m kon sa fè youn. Ok, sa fè youn, ya, sa fè youn, sa fè youn. Mal koken. Èske w si ke mari w la renmen w? Èske m si mari m nan kisa? Ok, sa fè 2. Manti, ou di konsa èske m si mari m nan ap dòmi? Ou pa jwenn li, sa fè 2, ann ale, ann ale. Ou kwè nan tèt ou? Si m kwè nan tèt mwen? Wi, wi, wi. Wè m gen! Team Neftali! Team Neftali! Peze l pou kont kò w. Peze l pou kont kò w. M pa nan koken Ya, paske w wè mwen m pa peze pou ou. Enben mwen menm paske m peze pa m nan nan zòrèy mwen. Malè. Ke la bèl. Pale non. M pale deja. Ou pale? Yeah. Ou pa tande sa m di a? Siveyans lan. Bon m pa atann a sa rekòmanse pou mwen paske m pa rekòmanse paske tout moun tande. Ok, ok, m dakò m pèdi, m dakò pèdi. Ale koute. Ale koute. Koken. Ou konn danse? Si m. Team Neftali, ann ale, Team Neftali, Team Neftali. Ok, m pati pou 3 ankò paske m pa atann avèk sa w di a. Ou konn griye? Kote m fè? Woy! Team Neftali se mwen genyen. Kisa w te di? Mwen lè sou konn griye. Se mwen genyen. Se la n ap mete fen avèk ti videyo a. Epi m ap di nou mèsi e m swete nou enjoy avèk videyo a. Vin fèmen videyo la. Guys, si nou te renmen ti videyo sa, m swete nou like videyo a, share l, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin gade videyo a. Mèsi pou ti tan ou te ban nou pou te gade videyo sa. Abòne ansanm avèl la, ansanm avèk chanèl la. Ede nou guys, ede nou. Bagay lan se jèn kore jèn, ede nou grandi chanèl la, ede nou. So, mèsi. Ou pa jèn ankò.